Zanmi m, ou menm ki gen paj Facebook oubyen pwofil Facebook ou ki ta renmen chanje non sou li mete yon lòt non, nan videyo sa nou pral montre w kijan pou fè sa byen rapid. Pou nou fè sa nou prale la. N ap desann, nou prale nan paramèt. Ok, kòm m te gentan. Apre sa, lè nou fin peze paramèt, nou prale nan konfigirasyon. Nou peze l. Epi tou n ap peze premye opsyon an. Nou peze l epi nou ap peze kote k make pwofil la. Kòm pa m lan an espanyòl li make perfiles. Kòm mwen gen plizyè pwofil ladan, m peze l. Ok, kòm pa m lan mwen gen plizyè pwofil ladan, ou wè 3 pwofil moute. Men sa ka rive nou menm, se yon sèl la nou gen pou nou fè sa dabò, pou n al chanje non an. Pa egzanp, non paj Facebook mwen an se François Roustin nan, si m ta deside chanje non an, men sa m ap fè. M ap peze l. Ok, si n ap swiv kote k make nombre a, ok, nombre ki se non. Ok, pou nou fè sa dabò, la nou ap edite l. Kòm mwen menm mwen p ap edite non pa m nan. Ok, la n ap mete non, n ap mete sinyati a anba. Epi tou, si nou gen yon sinon, nou gen dwa toujou mete sinon an, ositou yon lòt non ki pa akote de non n ap mete. Apre sa, n ap peze pati ble a kote k make revize a. Bon, pran pa egzanp, si m t ap chanje non pa m nan, yon egzanp m ap pran. Ok. Pa egzanp, si m t ap chanje l. Ok, si m t ap chanje l, mwen t ap nèke peze pati ble a epi tou, an apre yo t ap mete non mwen mete a an revizyon pou yo wè èske li kapab apwopriye ansanm avèk pwofil mwen an. Ok, se konsa ou kapab chanje non sou Facebook, kèlkeswa non paj ou, kèlkeswa non pwofil Facebook ou, e konsa ou kapab chanje l. Si toutfwa ou te renmen travay la, pa bliye abòne, like, kòmante, pataje, se sèl mwayen ke ou kapab ankouraje m pou m pote plis titoryèl pou nou. Deja mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.